fè sizyèm alepòk. Epi zanmi m nan di m konsa, m prale nan yon emisyon la nan, wè, m lekòl wi, m kite lekòl la avan lè. Kounya la, li di m, ann ale, ann ale nan, men m te renmen bagay sa yo, m te renmen afè mizik, m te renmen, m te renmen, depi gon bagay ki, m tande, o, m tande se radyo, m di, o, e vre? Ebyen ann ale. Kounya li di m, kounya lè m rive, se premye fwa m pral rankontre a Easy One nan radyo Haiti Inter, epi premye fwa m wè Easy One, m pa konn sa k pran l, li annik di m konsa, o, o, kote w jwenn avèk bèl ti pitit sa? Pase dèyè a al ban m de twa ba. M di, m pa konn chante, m di m pa konn chante rap non, li di m pa bezwen konnen, bay nenpòt bagay live wi, ou te, ou pa, m pa konn si w te sonje emisyon Easy One sa a alepòk. Yeah, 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 Haiti Inter, wi. Wi. Radio Jean Dominique lan, se sa? Egzakteman. Kounye a la, m di konsa, kounye a m di, kèt, sa m pral fè la, bon, mwen menm, bon, m tè, bon, mwen menm, mwen menm ki konnen m se yon timid, m sezi jou sa, m annik rale so m premye m, m lage sou bit la. Ale! Dakò. Ou priye. Dakò. M te konn ap etidye Labib anpil. M te prèske, m te di chak tan m ap aprann yon som. Erezman m te konn som premye a epi m lage som premye a. Epi menm lè m priye. Hein? Ou priye, ou fini. Wi, m priye. Ah, priyè sa, e li k fè tout bagay. Kounye a la, lè m fin lage som premye, kounye a, gon rapè k te, men lontan game nan te bèl vre, mesye. Ah, pa pale pawòl sa. Wè zafè m p ap bay vag menm. M pa tonm ap rap mwen menm. Pa menm, pa pa. W ap fè gou ap rap. Ah, mwen menm, tout tan m ka met vwa, m ap fè album mwen menm. M pa konn doulè nou. M dakò avè w wi. Mesye, gon rapè k sòti jis Kafou pandan emisyon an ap fèt la, li kouri monte, li di, oh, Easy One, ti atis la fò, fò pwodui atis la, fò pwodui atis la. Se la a m rankontre a Easy One nan radyo Haiti Inter, epi depi lè sa a, an demen, li di konsa, oh, m ap envite w sou album Tribu de Job. M kòmanse chante sou album, m kòmanse chante sou kanaval, epi e konsa zanmitay lan mare, makonnen, ou konnen tout rès bagay yo e detay. Wi, nou pa rantre nan twòp detay. Se pa fè nou sekrè. Ou ban nou langwo deja. Ou ban nou langwo, pa bezwen ban nou detay. Ou ban nou langwo deja, pa ban nou langwo. Tann lè dokimantè ap soti, men lè w pral chwazi tounen, si Bondye ba w posiblite oubyen si peyi a ba w chans, ki premye sa ke w ap petèt w ap chwazi ofri nou menm? Paske m pa, ou menm ou se yon moun ou pase de prezantasyon, ou fè yon pakèt pakou, gen de ti detay petèt gen moun ki pa menm konnen de ou. Men se kisa kòm premye pwojè ke w gen entansyon bay jou w chwazi retounen? Premye pwojè m ta. Kolonèl m ap vin sou ou wi kolonèl, apre Eud se ou menm wi. Ou imajine w ke m ta pral di yon, m ta pral di yon dokimantè men m still, m kwè m bezwen yon dokimantè. M panse li trè enpòtan. Ya. Ou imajine w ke m gen 2 peyi ki fè yon semi dokimantè sou mwen, m gen, bon, gen Kanada ki fè youn avè m. Gen, ki kote lòt chèn sa ye? BBC, m pa sonje ki kote BBC ye. Etazini. Yep, yep. BBC? Non, BBC se Angletè. Angletè, Angletè BBC ye. Yo antre vin fè yon ti semi dokimantè pou mwen. Men m panse m bezwen yon bagay ki. Etazini pa gon BBC tou? Hein? Etazini pa gon BBC tou? Non, e menm li menm nan. E menm li. Men li pa Etazini. Yeah. Ok. Kounye an la, kounye an, wi, m bezwen sa, m bezwen sa ki pou pran, ki, paske, imajine w, m kòmanse rap a 16 an, nan pakèt bann chen mechan sa yo. Ah, m still jwenn yon jan pou m fè non m, sa se te yon gwo travay. Paske sa, ou konn sa k fè m vin reyalize kounye a se te yon gwo travay, alepòk m pa t wè l se yon gwo travay, men se kounye an m ap reyalize ki kalite travay mwen fè. Ki kalite travay mwen fè a pou m enpoze m, pou m jwenn siksè pa m nan antanke yon fanm k ap rap. Gade kounye a nou an 2022, gen tout entènèt, gen tout sa k ap fèt la la, bon, yo pa vle yon fanm enpoze l. Ou konprann sa m vle di w lan, Doc G? Sa vle di se yon bèl travay mwen te fè, so, yeah, byen ke Non, li enpòtan. Wi, yon dokimantè t ap enpòtan. Yep. Ok. Aktyèlman la nou kapab wè gon enpòtans ke fanm k ap chante nan biznis lan genyen. Nan premye volè nan kesyon sa a, kiyès nan tout fanm sa yo ki plis enpresyone w? W ap pale de fanm an jeneral? Nan tout fanm k ap chante kounye a, nou wè, si m ap pran, ann di, depi kèk tan nou wè gon enpòtans kapital medam yo genyen, jis nou wè aktyèlman la gen nouvo djaz fanm k ap fèt, gen plis fanm k ap entegre nan biznis lan. Men nan tout fanm sa yo, kiyès ki ou santi ou di kèt, si m ap ret, lè m retounen la fò manzè sou albòm mwen, moun sa fò m fon bagay avè l. Pa gon moun menm nan tèt ou? Sa Dadju gen la a kesyon sa a? Bon, si w pa reponn, ou mèt pase. Ou ka pase si w vle. Talè m pase. Poze kesyon mwen menm. Monchè gen anpil, gen anpil bèl atis fanm mwen wè. M ta renmen travay avè yo. M konnen ou ta renmen travay ak Queen B. Queen B. M travay ak Queen B deja. Wi, yo travay avèk Queen B sou album Bernadette Crazy, m kwè. Pale, pale, m ap tande w. Monchè! Non, pa wouj, non, pa wouj. Non, pa la. N ap tande w, n ap tande w. Blaze pa pale, pa pale pou pa touye e pou mwen. Madan Blaze, kite Blaze fè show a. E lè m t ap fè travay, e lè m t ap fè travay la, Don G, m t ap wè ki atis, nan moman an m t ap di kèt se atis sa a k ap pi bon sou album nan. Ou konprann sa m vle di w? Yes. W ap ban m yon non, w ap ban m yon non. Oh, non, ou konnen tèlman tout atis yo nan moman an la yo rèd. Tèlman tout atis yo rèd wi, paske ou gen dwa fè yon mizik la, ou te ka di tèl atis, epi ou wè se atis sa k t ap pi byen tonbe sou mizik sa. M t ap prefere konsa nan moman an, nan moman an, m ap fè mizik la epi m wè ki tèl atis ki te ka t ap pi byen pase sou mizik la. Ok, sa vle di ou p ap bay non? Non, paske tout atis yo rèd, Doc G. Èske w pa konprann tout atis yo move? Ok, m dakò sè m, men m ap di w, menm lè w tande tout moun rèd, gon preferans. Ou di m la? Mwen, m pa di w sa chak jou, chak jou m ekri m di, e nou poko pou fè mizik. Mwen menm, pwochen albòm m ap fè, kit se mare m mare w, fò w met vwa pou mwen. M pa bezwen konnen. Wi. Pase, chak jou m ap mande w, ou poko janm di m yon mo, mwen m ap pran kè toujou. Men, oh, mezanmi, m pa ka chak jou, mwen, depi m renmen yon atis, fò m fè mizik avè w. Ke w ap mennen, ou p ap mennen, pa sa ki enterese m. Mwen, m pa renmen atis, se paske w ka fè m mennen. M renmen atis paske m feel atis la. Yeah. Ou konprann? Mwen menm. E konsa m ye tou. Ou wè Money Mike? Gon jou Money Mike ekri m pandan m o m fredi m pral prepare m al travay. Epi m wè misye ekri m, misye di atis, m renmen vibe ou wi men, m ta renmen travay avè w pou soti yon pwojè avè m. Kò m fè chè de poul, dlo sot nan je m. M al kouri moutre yon ti sè m, m di ti sè m nan, ou wè misye? M te bezwen 18 dola pou m achte yon kat pou m al gade misye. Manman m pa vle ban mwen l, m ap kriye lakay mwen Pòdepè. Epi jodi a men misye di m l anvi fè mizik avè m. Sa te fè m mal. E tèlman l fè m mal, li fè m kontan. Sa te fè m kontan, li tèlman fè m kontan, li fè m mal, m kriye. Paske m di tèt mesye, se mwen ki ta dwe ekri misye m mande, se pa misye ki ta dwe mande m anvan. Non, pa gen bagay sa nan mizik non. Non, pa gen non, paske tout ti jèn yo la ap mande, yo fè mizik, anpil nan yo mwen ekri. Wè men menm aktyèlman la, pou m byen di w, si m ap fè yon mizik la, se yon seri de atis ki, mwen menm, mwen menm m renmen al chache atis ki underground yo. Mwen menm tou. Atis yo pa tande menm yo. Menm, E yo pi fò. Mwen menm, Mwen nan yo m kwè tou mwen menm. Pa gen atis, pa gen bagay konsa. Ok, nan ti jèn mesye yo la, kiyès ou wè k atire w ou plis renmen? Swa jan l chante, non jan l rap, flow li, lirik li, kiyès ki plis atire w? Nan jèn mesye yo, m renmen L1 anpil. M renmen L1. L1 pa, m pa konn si L1 rap non. Chante l chante? Men tout mizik li yo fè yo rive sou mwen. Yeah. Ok. Ok. Si gen yon ansyen ke w te travay deja, ou ta di, m ap, m ta renmen retravay avè l ankò. Se kiyès? Blaze poze pare kesyon wi, m wè w friz. Wi, se kiyès ou t ap pran? M t ap pran Easy One. Bon, m konnen la, kounye a, li pa la ankò. Men, si w t ap pran yon moun ki vivan, kiyès ou t ap pran? Si m ta pran moun pou ki vivan, nan atis m te travay avè yo, m vle retravay avè yo ankò. Yes. Yo twòp. Chache, m ap eseye chache, m pa ka wè, m pa ka wè non. M pa ka, pou sa k vivan yo, m pa ka wè non, Doc G, like, m twouble, m pa ka wè. M pa ka wè, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m pa renmen fòse atis yo pou yo reponn ou depi ou poko wè, anvan show a fini w ap wè. L ap pase nan tèt ou kanmenm. N ap kite sa pou aprè. Blaze, ou pa gen kesyon? Non, kesyon m ta poze Ed, li menm ki videyo oubyen ki mizik li chante nan vi l ki make li? Yes. Mizik ki make m nan vi m nan, yon mizik ki rele Ede m. Ede m mwen fè avèk sou album Jou pa m nan. Ede m. On mizik k ap pale de timoun la nan lari yo. Se yon mizik ki vrèman chè a mwen menm. Mizik sa make m anpil. Ok. E videyo?